Talè, gon bagay m poko ka konprann. Talè ou sot di ke vrè lanmou moun pa ka bay li. Se vre, sa m dakò l, paske depi se fòse ou fòse on moun renmen w, lanmou an p ap janm ale lwen. Se pa vrè lanmou an sa. Sa m dakò avè w. Men, kòman fè ou voye André al dèyè kras twalèt fi sa a menm? Sa l pral fè avè l? Eksprè m fè m voye André al dèyè kras twalèt fi a wi. Eksprè m fè. André bat bouda l twòp. André bat kò l twòp. Se pa paske m konnen kras twalèt la enpòtan non ki fè m voye André dèyè l. Eksprè m fè. Se paske m gentan konnen l p ap jwenn li. Paske pou jan l ap esplike m fi sa a ye a, André p ap janm jwenn kras twalèt fi sa a pou l pran l pou l al lakay li avè l. Youn nan timoun w achte nan men m yo. Se André k touye youn nan yo wi. Sa k rele Bibi a. Si w konn poukisa André touye l? Poutèt pitit la ap manje lakay manman l, André parèt, pitit la ap manje l pa ofri André, epi kè André men gwosè, André vin manje timoun nan la. André sa w wè a, e pa nèg ki bat kò l an demi non. Eksprè m fè. Si l pa salòp, fò l bay vag. Pase m pa wè kòman misye pral antre nan chanm fi a, nan douch fi a, pou l al veye, pou l al vòlè ti kal kaka fi sa. Kèt mesye! Bon, sa gangan voye m dèyè la? Kote m pral jwenn kras twalèt fi sa la? Premye fwa m tande bagay sa wi mwen menm. Men m wè de moun ap vin anba a la. Ta sanble se yo menm wi. E vre wi. Yo sanble a foto moun yo voye ba nou yo wi. Ok, ban m gade pou m wè pou m ka konfime. Egzakteman. Se dam lan sa wi n ap chache a. Kòm m wè gon mesye avè l. Bon m gade pou m wè si se nèg sa n ap chache a. Oh oh! Nou tonbe daplon wi mesye. Se egzakteman de moun sa yo wi n ap chache a. Vizibleman, kòm nou ka remake, yo pa ame. Sa vle di, operasyon an ta sipoze pase vit e byen. Mi ap avanse. Omega, aksyon! Moute machin nan, rapid! Fout moute machin nan. Fouye sak nan tèt yo. Met sak nan tèt yo. Nan analiz jodi an, nou vin fè yon bagay ki spesyal, kote ke nou pral al salye chak grenn fanatik ki te pran tan yo, ki te pran san yo pou yo te fè kòmantè ansanm avèk modpas Bwa Kale a. Nou pral salye tout grenn fanatik sa yo. Men avan nou salye fanatik yo, n ap mande tout moun ekskiz paske nou pa t ka lage feyton an lendi ki sot pase a la. YouTube te ba nou yon ti pwoblèm kote ke yo te bloke paj nou. Nou pa t ka lage videyo. Ebyen, n ap mande chak grenn moun sa yo ekskiz. Nou pral kòmanse ansanm avèk salitasyon 5 grenn moun epi pou nou kòmanse nan analiz jodi an pou nou di m kòman nou ta renmen feyton an vini nan epizòd ki pral vini an la. N ap pran san nou, n ap pran tan nou pou nou salye fanatik sa a ki se Francis Gustave. Kote ke li te pran tan li pou li fè kòmantè a ansanm avèk modpas Bwa Kale a. Se konsa kòmantè w yo ap valide epi n ap tou salye w. N ap salye grenn fanatik nou sa ankò ki se Whitney Olicha ki toujou ap gade feyton sa. Pou nou ka salye w menm jan an, ebyen fè kòmantè a, mete modpas la ki se Bwa Kale epi tag mwen ladann. Mwen pral ba nou fason pou nou tag mwen nan kòmantè yo pou m ka salye tout fanatik, vrè fanatik Aria. N ap salye grenn fanatik sa a ki se Katiana Siln. Pou nou ka pran kòmantè w lan pou nou salye w, men kòman w ap fè. W ap jis al nan klavye telefòn ou an, w ap peze ti a yawou sa a, epi w ap ekri Meboy 509. Konsa, w ap jwenn salitasyon pa w yo nan analiz ke nou menm nou gen pou nou fè. Si w pa tande non w nan pati sa a, ou mèt kontinye gade analiz lan, Aprè yon ti tan, n ap tounen salye 5 fanatik ankò. Jan sa ka ye, w ap tande non w kanmenm. N ap salye grenn fanatik sa ki se Sherley Alcide. Mezanmi, pa bliye mete modpas la non nan kòmantè yo pou nou ka pran kòmantè pa w la pou nou salye w. Ki se Bwa Kale epi ekri sa w bezwen an ayaou Meboy 509. Konsa, n ap salye w. Nou rete yon sèl grenn fanatik pou nou antre nan analiz jodi a. N ap salye grenn fanatik sa a ankò yon fwa ki se Galou Sévère. Nou mete yon fen nan 5 grenn fanatik sa yo, nou pral pran 5 lòt fanatik aprè nou fin fè ti bout analiz sa a ankò. Rete pou w ka tande non w pou salitasyon pa w la. Mezanmi, Ricky ale, Aria ale, Tezen tris. Ann swiv pou nou wè sa k ap pase nan feyton an la. Antre non Tezen. Vin non. Moun ki koz Tezen tris jodi a la, li pa lòt ke Chantal Anèt. Se poutèt sa moun sa yo, mwen toujou ap mande fanatik nou yo, an nou toujou mande bwa kale pou moun sa yo. Ebyen, ti medam yo deplase kote ke yo nan dezè a, yo prale lakay yo. Ann swiv kisa ki pral di nan dezè a la. Tout fanatik tande ti pati sa e n ap an mezi pou nou konprann kisa k dèyè tèt Ki kote nou pral la menm? Oh, sa w ap di konsa Ricky? Kòman kote nou prale a? Te kwè w konnen trè byen se kay manman w nou prale. Nou te pale sou sa deja, ou te dakò pou ni mwen menm ni Bibi al kay matant mwen Chantal. Kounya w pa ka ap mande m ki kote nou prale? Se vre ke nou te pale sou sa, nou te dakò pou nou t al kay manman m. Men m chanje ide. M poko ap retounen kay manman m kounya. M pa pral kay manman m rapid konsa. Kòman sa? Kòman w poko ap retounen lakay manman w lan? Ki kote w prale? Reflechi byen pou w wè Aria. M konnen w gen sèvo, s on timoun ki trè entèlijan w ye. Si m gen malè retounen kay manman m kounya a la, se fini pou Tezen wi. Tezen ap tou kondane kote l ye a wi. M pap janm wè Tezen ankò non. Fanatik Aria, vrè fanatik Aria, sa kap fèt la li tris anpil. Si nap byen gade, Ricky soti pou l al antre tèt li nan yon bagay ki swisid anpil, nan yon misyon kote ke li ka soti viktim. Dyab sa nou konnen dyab la pa manje anyen ki frèt. Ricky soti nan dezè a pou l deside pou l retounen pou l al dèyè lasirèn nan. Nou konnen ke Ricky renmen lasirèn nan anpil. Mezanmi, èske nou panse Ricky, Aria, Bibi ap gen fòs pou yo batay kont dyab sa a n ap gade a la? Dyab sa a kote ke lasirèn nan te vin sou li, lasirèn nan pa t ka fè anyen. Ebyen, Ricky pral deside pou l tounen. E jan Ricky deside pou l tounen sa fanatik yo, se nou menm ki pral al di nan kòmantè kijan nou ta renmen pou Ricky tounen sou dyab lan. Èske dyab la ap pran bwa kale? Èske Aria ap pran bwa kale? Èske Bibi ki ki tan zonbi an la pral pran bwa kale ankò? Se nou menm ki pral al deside fanatik yo. Dayè nou wè feyton an pat lage. Se nou ki pral al di men kòman feyton an pral al dewoule. Mezanmi Ricky tounen nan yon misyon ki swisid pou li. E fanatik Aria, Ricky fè yon deklarasyon kote ke deklarasyon sa rèd anpil anpil pou Ricky. Mwen pral al kite nou ansanm avèk deklarasyon sa kote ke pou nou tande kisa Ricky ouvè bouch li li di apwopo de dyab la, kisa li deside pou l fè ansanm avèk dyab la. Kote ke menm Aria sezi e Aria prevni Ricky kisa ki ka rive Ricky. Ann tande deklarasyon Ricky a. Ka jere sa pou n jere. E m sèmante Aria, fò m touye gangan sa kanmenm pou m ka libere Tezen. Ok Ricky, m konprann ou. Sa ka rive ou renmen Tezen anpil vre, ou pa ta renmen l pase tout vi l lotbo a. Men Ricky fò m di w sa, jan w sot di a, li pa fasil pou yon moun touye tonton m konsa. Se bagay ou ka wè. Menm sirèn nan t al eseye touye tonton m li pa t kapab. Alevwa pou ti ou menm Ricky. Lè fini ankò, m pa tande w pale de kòb pou w retounen pote bay tonton m sou 3 jou a non. Kyèt mesye, m pa ka tande Aria, m pa ka dijere Aria avèk koze tonton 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 sa nan tèt mwen non. Jamè menn. Vrè fanatik Aria eske nou wè sa kap fèt la la ebyen Aria son engra Ricky son engra ekri bwa kale pou Aria bra kale pou Ricky bwa kale pou Anèt kap fè mechanste nan feyton an modpas lan lage fanatik yo Bwa kale pral tonbe sou tout moun k ap fè mal. M pral dèyè lò yo ak dyaman yo. M ap vann yo, men m p ap pote kòb la bay gangan an. Paske avan 3 jou a, fò n gentan chache yon mwayen pou n elimine misye. Talè, talè, solèy la on ti jan cho. Ann fon ti mache toujou pou n ka jwenn on ti lonbraj pou n chita pou n diskite. Paske m pa konprann anyen nan sa w ap esplike m yo la a menm. Avan m pran 5 lòt grenn fanatik ankò pou m kòmanse salye, an nou swiv yon ti bagay tout fanatik Aria. Kiyès ki te remake nan pankart avoka a, tèlman yo konnen nèg yo se mafya, se vòlè ke yo ye, kiyès ki te remake ke avoka a se André Michel ke yo make nan pankart la? Yon moun ki vin remake sa kounya la e ki renmen sak fèt nan feyton an, sa nou menm staff Aria nou fè nan feyton an kote ke nou make André Michel, ebyen ekri bwa kale pou André Michel. Fanatik Aria, se la m pral al wè èske nou renmen Aria, èske nou pa renmen jan pwodiktè, jan staff lan ap travay pou nou an. Ekri bra kale pou André Michel. Gade kote yo vin lage, yo vin avili nèg yo nan feyton an la. Mezanmi, nou pral al pran 5 grenn fanatik ankò pou nou salye. Epi, anvan nou salye 5 grenn fanatik sa yo, fè m wè nan kòmantè yo, bra kale André Michel. Epi m ap pran 2 3 kòmantè sa yo pou m salye moun ki ekri kòmantè sa yo. Men, pwoblèm ki vin pase, se paske ou te gentan reponn, ou te gentan konfime ke ti nèg la te nan men w vre. N ap salye grenn fanatik fidèl nou sa a ankò yn fwa, ki se Francis Gustave, k ap mande nou pou feyton Aria nimewo 2 a. N ap vin ansanm avèk feyton sa a trè byento, pran pasyans pou nou fanatik Aria nimewo 2. N ap salye fanatik nou sa a ki se Louis Jeune k ap mande demi bwa kale pou dyab lan. Sa vle di li pa ta renmen dyab la fin pran tout bwa kale a nèt. Ebyen Louis Jeune, tout sa w di se sa. Ou menm ki bezwen pou nou site non w, pou nou salye w, fè kòmantè pa w la ansanm avèk modpas la ki se bwa kale epi tag mwen nan kòmantè a jan m te moutre nou pou nou fè l la nan kòmansman videyo a. N ap salye twazyèm grenn fanatik sa a ki se Heron Oceus, fanatik fidèl nou ki toujou la, ki pran san l pou l fè kòmantè, pou l modifye kòmantè yo. Ebyen, nou rete 2 fanatik aprè pou n antre nan fen analiz la, epi pou nou pran tout kòmantè pou n al salye nan pwochen epizòd k ap vini an. N ap salye grenn fanatik sa a ki se Fanny Lando Thercy. Mezanmi tande non yon fanatik nou pran pou nou salye non. Ebyen ou menm w ap rete tann w ap jwenn non pa w la n ap salye w. Sèlman mete modpas la ki se Bwa Kale. N ap salye grenn fanatik pa nou ankò pou yon dènye fwa ki se Jezimèn Paul. Ou menm ki poko tande non w, ou mèt rete tann nan fen w ap tande non w kanmenm. Fè kòmantè pa w la pou l ka valide. Se sa ki yon ti jan vin agrave sitiyasyon an nan men nou wi. Tande avoka Michel, lè m te vin la m te di w m bezwen yon bon avoka, paske dosye a pa piti. Ou te ouvè bouch ou, ou te di m w ap ka jere tout bagay. Bon kounye a, sa w ap vin di m la? Ou te gentan konn tout bagay deja. M te gentan esplike w tout bagay. Ou konnen trè byen se vann mwen vann ti nèg la nan dyab pou m ka gen lajan. Ou konnen m antò deja. Se sa k fè lè m te fin esplike w jan sitiyasyon an ye a, ou te wè l te parèt grav, ou te mande pou m te mete sou kòb la ba ou. Epi san grate tèt, m te double lajan an ba ou. Kounye a, sa w ap vin rakonte m la? M tande w ap vin di m se paske m te gentan konfime ti nèg la te nan men m ki agrave sitiyasyon an. Ou pa t gentan konn tout bagay deja? Se mwen menm ki avoka oubyen se ou menm? Epi lè fini, poukisa m peye w tout lajan sa yo la? Epi si w wè sa m pap pèdi pwosè a non. Kèlkeswa fason an fò m genyen Chantal wi. E menm si se ta moun ki ta pou mouri, moun ki pou mouri an ap mouri. Ebyen tout vrè fanatik Aria, sa nou wè kap fèt nan feyton an la, se de bagay kap pase nan reyalite lavi a, se bagay ki reyèl ke tout moun ap wè ansanm avèk zye yo. Ebyen Anèt vini kay avoka Andre Michel kote ke li vini poul ka pase e Chantal pa anba. Ebyen mezanmi nan kòmantè ann fèm wè nou kòmanse mete bwa kale pou Chantal. Wi non bwa kale pou Anèt dij. Paske Chantal li menm li pran pòz li pran pòz se twò bon moun ebyen men konnya apa Anèt vini poul fè bwa kale sou li. Sa nou konnen Anèt pral fè la se Kidnape wi Anèt ap voye kidnape Chantal kote Chantal ye a. Ebyen fanatik, an nou ekri nan kòmantè bwa kale pou Anèt. Chantal li menm, li deja kòmanse pran bwa kale pa l la. M te di nou sa depi oparavan, bwa kale pou Chantal. Nou menm nou t ap di m non, se te Anèt. Ebyen men konnya, bwa kale Anèt lan rive sou li, bwa kale Chantal la gentan pran l li menm, paske yo kidnape Chantal la. Nou pral al swiv nan pati k ap vini, pa k ap vini aprè yo, kote ke yo kidnape Chantal, nou pa konnen kisa yo pral al fè Chantal depale, kisa yo pral al di Chantal, men sèl sa nou konnen, se fanatik yo ki pral al deside kòman feyton an dwe fini, ki kote feyton an dwe rive. Ou menm ki ta renmen di ki bout feyton an dwe rive nan kòmantè. Eske nou tap renmen pou gen yon sezon 2 nan feyton Aria sa? Moun ki pou sezon 2 nap ekri bwa kale sezon 2 nan kòmantè. An nou ekri bwa kale sezon 2 nan kòmantè pou tout moun ki ta renmen e jwenn yon sezon 2 pou Aria. Ebyen li rele jij lan, son jij ti visye, jij la pa reponn li sou bon telefòn li, li reponn li sou yon lòt telefòn. Tout sa yo gon fanatik ki te mande, se konsa nou fè feyton an dewoule. Jan fanatik yo te mande l la se konsa feyton an dewoule. Ebyen, jij la pa reponn li sou bon telefòn nan, y ap fè yon fason pou yo wè kòman yo te ka fè malfektè yo bay pou Anèt la genyen pwosè a. E nan pati sa la si n ap byen swiv, n ap wè Anèt prè pou l bay konbyen kòb yo mande l, kenpòt kòb yo mande l la la, li prè pou l bay li, jis pou l ka gen pwosè a. Ebyen fanatik, an nou ekri bwa kale pou André Michel, bwa kale pou Anèt, bwa kale pou jij la. Jij tèt kwòt, yon jij cheve nan tèt li siwo pase ki, ebyen se menm vòlè a ke yo ye. Nou menm, gen moun ki te di yo te vle jij la pou yon bon moun, yo te pran jij la pou yon bon moun. M te di nou sa, pa fè moun konfyans. E nan menm vi sa n ap viv lan la, pa janm fè moun konfyans. Sa w wè k ap pase a la, li ka pase nan reyalite. Li ka fèt nan reyalite pou tout bon. Ebyen fanatik Aria, fanatik fidèl Aria, nou pral al swiv ti pati sa kote ke ti medam yo chita, y ap fè plan pou yo wè kòman yo ka ale pou yo fè bwa kale sou dyab la. Gen anpil moun ki ta renmen bwa kale sou dyab la. Men, gen anpil moun ki pa ta renmen l. Ebyen, ann al swiv ti medam yo k ap fè plan pou yo ka fè bwa kale sou dyab la. Fanatik Aria, ann al tande plan ti medam yo pou nou di m si se pa plan swisid ti medam yo genyen. Talè nou prale. Wi Ricky, ou di ou pral dèyè lò yo ak dyaman yo nan lanmè a, w ap vann yo, w ap kenbe kòb la, ou p ap pote l bay tonton m. Kòman sa? M pa fin twò konprann non. Eseye fè m konprann. Kòman w p ap pote kòb la bay tonton m lan? Ta sanble w pa konn kiyès ki tonton m lan. Depi 3 jou a ta rive w pa pote kòb sa a ba li, l ap mache vin dèyè ni mwen menm, ni ou menm, ni Bibi, gwo midi. Ebyen fanatik Aria, nou wè nan kisa ti mesye dam yo vle al lage tèt yo. Nou konnen dyab la li menm ki gen yon pwisans sou li ke anpil moun pa ka konprann kòman fè dyab lan fè bat lasirèn nan. Ebyen lasirèn nan te souzestime dyab la, ebyen lasirèn nan vin tonbe sou zo grann li. Men konnya podyab kote ti Bibi, ti Ricky, ti Aria, menm si m konnen Aria fè tan ansanm avèk dyab la, men kote moun sa yo pral al kapab pou yo bat dyab sa? Ebyen sèl sa nou konnen, Aria gen anpil sekrè ke li konnen apwopo de dyab lan. Sa ka rive li sèvi ansanm avèk sekrè sa yo e pou yo pou yo touye dyab la. Ebyen, n a pral swiv nan pwochen epizòd yo. Fanatik yo, an nou ekri Bwa kale pou Aria, paske Aria engra twòp. Bwa kale pou Aria, bwa kale pou Ricky. Paske Ricky, dyab la fin lage w, se yon kondisyon ke nou te genyen, kondisyon se kondisyon. Nou konnen nan tout bagay, nan tout sa k ap fèt, depi te gen kondisyon, kondisyon rete kondisyon. Se kòmsi se yon dèt Ricky genyen pou l peye anvè dyab la la. Ebyen, Ricky pa deside peye dèt sa a, li deside touye dyab la pito. Fanatik yo, kesyon an rete poze, èske nou panse Ricky ap ka touye dyab la? Se nou menm ki pral al deside. Ebyen, nou pral al antre nan manman penmba a, nan manman koze a, ki se Bòs Andre, malfektè. Men non tout moun pa ka tande a. Tout moun ap tann nèg sa a. Tout moun ap tann pou Bòs Andre pran yon bwa kale. Ebyen, si nou bezwen pou bwa kale Bòs Andre a rive sou li rapid, an nou ekri bwa kale Bòs Andre Pro Max. Se pa kalòt li konnen pou l bay moun, enben pa gen pwoblèm. On ti bo wi m di l fè pou mwen. E kòmsi l pa t konn bo, e kòmsi sa m di l la, se premye fwa l tande l. Enben mwen m pral wè sa. Men malfektè yap bay pou bòs André a. Mezanmi an nou ekri bwa kale pou bòs André nan kòmantè pou mwen. Bwa kale pou malfektè André. Onè! Onè! Pa gen moun? Respè. Sa w vin chache? Sa k mennen w isi a? E kot gangan m te vini wi. On travay m te bezwen l fè pou mwen wi silvouplè. Ki travay li ye? Avan m al rele gangan pou ou, fò w eksplike ki travay li ye dabò wi. An, on moun m te vin mare la wi. On fi, on fi m genyen epi m te vin, m te vin pran nan maji kòmsi m te vin mare l pou m fè l renmen m. Ok, fon ti tann mwen la, m pral di l sa, epi m ap retounen vin di w si l ap resevwa w. Enben ok, m ap tann ou la. Mezanmi, malfektè toujou sal. Malfektè a sal anpil wi. Wi Tezen. Gon moun ki vin kote w la wi. An nou ekri Bwa kale pou bòs Andre. Li kanpe deyò a. Li di li te vin mare yon fi. Ta sanble pou fi a ka renmen l. Mèt fè l antre. Wi ou mèt fè l antre wi. Ebyen fanatik Aria yo, malfektè a vini, li vini kay djab la, li vin poul vin mare fi an. Malfektè toujou sal, vye bout pantalon sou li, on vye mayo, ki koulè mayo sa mwen m pa konnen, on vye mayo sal sou li, li vin mare fi a poutèt on ti bo fi a pa vle ba li. Ebyen, se la nou pral al wè kote menm djab la, djab la ap ri misye, se poutèt sa wi m poko vle pou djab la pran bwa kale, malgre sa anpil fanatik ap mande bwa kale pou djab la. Mezanmi fanatik yo an nou gen yon ti konpasyon pou djab la, an nou ekri pito demi bwa kale pou djab la, demi bwa kale pou bòkò a. Sa vle di lage nan kòmantè demi bwa kale pou djab la epi tag mwen map salye nou fanatik yo map salye tout fanatik. Ebyen djab la pase bòs Andre nan betiz epi yo pral al ri yo pral al ri bòs Andre la mwen pral al kite ti ekstrè sa pou nou pou nou ka gade kòman ke djab la pase bòs Andre nan betiz. Paske depi se fòse w fòse yon moun renmen w, lanmou an pap janm ale lwen. Se pa vrè lanmou an sa. Sa m dakò avè w. Men, Kòman fè ou voye André al dèyè kras twalèt fi sa a menm? Sa l pral fè avè l? Eksprè m fè m voye André al dèyè kras twalèt fi a wi. Eksprè m fè. André bat bouda l twòp. André bat kò l twòp. Se pa paske m konnen kras twalèt la enpòtan non ki fè m voye André dèyè l. Eksprè m fè. Se paske m gentan konnen l pap jwenn li. Paske pou jan l ap esplike m fi sa a ye a, André pap janm jwenn kras twalèt fi sa a pou l pran l pou l al lakay li avè l. Youn nan timoun w achte nan men m yo. Se André k touye youn nan yo wi. Sa k rele Bibi a. Si w konn poukisa Andre touye l? Poutèt pitit la ap manje lakay manman l, Andre parèt, pitit la ap manje li pa ofri Andre, epi kè Andre men gwosè, Andre vin manje timoun nan la. Andre sa w wè a, li pa nèg ki bat kò l an demi non. Eksprè m fè. Si l pa salòp, fò l bay vag. Pase m pa wè kòman misye pral antre nan chanm fi a, nan douch fi a, pou l al veye, pou l al vòlè ti kal kaka fi sa. Kèt mesye! Bon, sa gangan voye m dèyè la? Kote m pral jwenn kras twalèt fi sa a la? L ap mande kisa yo voye l al dèyè la ankò wi li pral al dèyè kras twalèt fi pou l ka vin mare fi. Ebyen, n ap swiv feyton an pou nou wè. Mezanmi, men ekstrè kote ke Ane e Chantal ansanm avèk tout mari l lan ap mache, kote ke yo voye kidnape l. Mezanmi, m ta renmen nou di m kiyès nou panse ki voye kidnape e Chantal ansanm avèk tout mari l lan la. Ok, ban m gade pou m wè pou m ka konfime. Egzakteman. Se dam lan sa wi n ap chache a. Kòm m wè gwo mesye avè l. Bon m gade pou m wè si se nèg sa n ap chache a. Oh oh! Nou tonbe daplon wi mesye. Se egzakteman de moun sa yo wi n ap chache a. Vizibleman, kòm nou ka remake, yo pa ame. Sa vle di, operasyon an ta sipoze pase vit e byen. Mi ap avanse. Omega, aksyon! Moute machin nan, rapid! Fout moute machin nan. Fouye sak nan tèt yo. Met sak nan tèt yo.